Bonjou, bonswa Ayiti, zanmi e fanmi k ap tande, gade videyo sa. A chak lè nou jwenn posiblite pou n prezante yon videyo, m santi m kontan. Se kanal pa w la. Jèn etidyan sa ki tonbe anba bal yè. E malerezman tout tantativ pou te transpòte jèn gason an nan yon lopital, jèn gason an te rive, men malerezman li pa t rive jwenn swen, li te gentan mouri. Kisa n ap di avèk lajenès yon jèn etidyan konsa? Yon jèn gason k ap fòme pou al bay peyi a èd demen si Dye ve ki se Gregory. Kisa n ap di avèk jèn yo, lajenès? Enfòmasyon sa nou pran l dirèk de Juno 7. Pale la, antèman Sandra René. Sandra René se dam sa ki mouri avèk yon bebe 6 mwa nan vant li. L ap travay nan yon faktori ki sou komin, ki nan komin Kafou. Li malad. L al nan lopital OFATMA, selon tout dènyè enfòmasyon n genyen. L al nan lopital OFATMA, OFATMA pa resevwa l piske lè yo di l faktori kote y ap peye, y ap pran kòb OFATMA, kòb ona sou li a, yo pa peye pou li. Li sòti. L ale nan yon lòt lopital prive, yo mande l 14 mil dola. Li gen 10 mil dola, li tounen nan faktori kote l al travay la, kote l ap travay la menm, li mande prete 4 mil dola, yo pa ba li l. Li tounen nan lopital al fè 4 jou, sou katriyèm jou a l mouri zanmi oditè. Avèk mwen an liy, Télémaque Pierre. Télémaque Pierre se kòdonatè sendika. Kesyon n ta dwe poze tèt nou, ki kote sa prale? Pèsonn pa konnen kote l ap rive.